fèt, sa gentan kòmanse nan mouda moun nan, manman. Sè, gadon rans mesye. Moun mele isi a. Kòman? Oh, Tape. Yo, sa genyen menm? Sa w ap fè la menm? Oh, ki mirak ou nan bren anlè sa menn? Te kaka misye. Yo, nan Pou jan fè frèt la la menn, ou poste la pou kont ou menn. Yo zanmi m, on kontwòl m ap bay la zanmi m. On kontwòl m ap bay la zanmi m, wè detaye la. Depi l fè jou sa yo e de nwi la l fè baz. M ap veye misye la baz. M al kase lakay li a baz. Men sa k pase w ap veye misye a menn? Nèg la e patnè w li ye menn, sa k pase menn? Yo, m al kase lakay misye a, m al pran manje. Kòman w kase a menn? Kòman w kase a menn? Jodi a misye fè on bèl manje baz. Depi nan moman sa yo misye fè bèl manje baz. Manje ankò baz? W ap konnen. Gyèt sa, e fè w fò sa baz. Ou bliye m, tèt ou di. Baz? Tèt ou di anpil. Gyèt! Fè pòz ou pa renmen manje. Oh! Non monchè baz. Baz, jan m wè w pa renmen manje la, ou genlè pa kaka. Ou pa kaka non. Se prèske pase la baz. Kè m fè m mal wi baz. Fredi a rèd wi baz, fredi a rèd baz. M ap pedale m al lakay mwen la baz, ou wè sa m di w la. Men misye, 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 arete misye, pa kite misye wè w, pa kite misye wè w. Shit, gad on fredi mesye. Bagay la kòmanse bonè. Menm klè a frèt. Shit. Fòk ou tye kò nou menm. Ou tou fè pòz ou pa renmen manje, m pa fè m pèdi manje pa m tou non papa. Mwen tou fè pòz ou pa renmen manje, baz anndan vant ou betonnen. Ou pa renmen. Jiko, jiko. Baz, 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 baz. Misye lage, misye lage, misye lage la. Misye lage. Yo, non, papa, eh? Lage, lage. Non, papa, non, papa, monchè. Non, ou ale pou kont ou, monchè. Oh. Bon, kite mele bouda m, ou tou fè pòz ou pa renmen manje. M ap tann ou la, baz. M ap tann ou la, monchè. Negatif, baz. Pa kite pòt la tou ouvè. Piga pou tape. Mezanmi! A jounen kou rèd! Misye ka glase l wi. Sèl Djemane ki ka fè bagay mwen la mesye. Mezanmi. Nan gèt misye. Tann dat sa misye al don manje misye poko vini. Yo m prale menn, m prale oh. Misye fè twòp sakrifis pou manje menn, m ale menn. Shit men mete telefòn m ap sone misye menn. Shit. Yo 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 yo. Sa k gen menn, epa w poko soti toujou menn, sa k ap fèt menn? Pye m mele ti jèn. Baz, mwen sa w fè mwen menn. Misye pa yon nèg ki mache vit baz. Misye te pase kote nou an, fè wout la tou dwat. Tcheke misye mwen baz, epi tou gade, fon jan w pran kle a nan pòch misye, ba misye nenpòt may ou pran kle a nan pòch mwen menn. Kisa? Pou m al dèyè kle nan pòch misye pou ou menn? Yo non menn, ou fè twòp sakrifis pou manje menn. Ah monchè m di w fon bagay menn, misye kadnase chodyè a wi menn. Yo ou wè bagay la, bagay la kadnase menn, bay vag menn. Ja baz, epi tou, manje a santi bon wi baz, manje a santi bon anpil wi baz. Kolangyèt. Kounya pou m al pran kle nan pòch misye pou ou? Shit! Ebyen, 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 pa gen pwoblèm menn. So, so, m pral gad sa m pral, m pral gad sa m ka fè pou ou menn. Shit! Yo, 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 m ap vini menn. Yo, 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 baz mwen! Baz mwen! Sa k gen la menn? Yo, m ap rele w menn, sa k ap fèt menn? Ou wè ki sa non menn? M pa fin raple m. Patnè tape a menn, patnè te vin lakay ou a tape a menn. Wè, ye menn, sa k ap fèt menn? Yo, Ah, menm non, menm non, menm non, menm non. Jan m wè se misye. Yon ti fanm tcheke nan blòk la menn. So, sa fè kèk tan m ap tann li la menn. So, manzè rele Jina monchè, yon bèl ti fanm monchè. Non, m pa konnen l non. Yo, nèg ap fè jèn. Yo, nan blòk la m ye menn. Depi w yon nèg nan blòk la konnen se mwen menm baz. Epi lè travay mwen rive menn gentan nan nwit. Epi n ap pale baz, n ap pale. Epi fredi wi baz. Tape kote w ye! Tape! Bingo! Misyon akonpli! Manman! Sezi! Baz! Baz, m sot pran kle a nan pòch misye a baz, m sanzespwa wi baz. Men w sanzespwa? Baz! M kwè se m sou ti visye, yon ti vòlè w ye baz! Ou bliye m! Ti vòlè, ban m kle m papa. Tèt ou di! Manman! Apre sa, pa fè sa ankò papa. Yon ti vòlè entènasyonal ou ye baz. Apre sa, pa fè sa ankò non papa. Mi! Hein? W ap tou pran l la? Baz, ou t ap ri m. Visye pa janm manje nan kizin, baz. Sou salon. Sal a manje. Ann ale papa, ann nan salon. Shit, mesye, kot kle a ye? Ou kwè kle a te nan pòch mwen la? Kle a tonbe, man. Lakay la m kite l? Non, li te nan men m nan wout la. Shit! Epi patwon kite tout kle yo nan men mwen, man. Men lè a rive, mesye, bon m lè a revoke. Pou m al ouvè pòt la, m al travay pou m grap kle a, mesye, tout kle travay la ladann. Men moun yo pral vini pou yo vin travay pou m ouvè baryè a. Shit! Èske e tonbe l tonbe? Kyèt, ban m al gade si e pa lakay la m bliye l. Si m a pran lòt doub la lakay la, m ale. Ti bro baz kare mouton wi baz, gren mouton. Antoulèka degaje w fin manje baz pou n kite kay nèg la papa. Se depi nan biwo an. Bon ti boy. Li kadnase pou l remoute pou kont li. Li pa gen moun tou non. Baz, sa k di w manje misye kadnase a li pa gen pwazon ladann? M pa ka pran nan pwazon monchè. Anndan vant mwen se yon anti pwazon. Paske li pa p bon manti m manje tout kote baz. Antoulèka, patnè la betize anpil misye pa sipoze kadnase, kadnase bon. Li kadnase pou l remoute pou kont li, mwen menm atè m ap mouri feblès. Baz, m manje tout kote mwen menm. Depi sou 3 zan m t ap mouri si m te pran nan pwazon. Si m te ka pran. Oh, gen chans se pa m te kite pòt la ouvè. Gad yon chans m gen mesye. Oh, e pa pòt sa ret tou ouvè tou? Sa gen la? Oh, oh, tape nan sòs? E ou menm? Ki sot ban m akolad la? E pa ou menm m kite deyò a? Gad yon kaka mesye, e pa manje m nan m chennen nan kizin nan? Bon, tape nan sòs. Se lavi w!